157 dofen nan peyi Ostrali echwe sou yon plaj kote ke otorite yo t ap eseye sove 90 ladan yo, men sa pa ta rive fèt. Gen kesyon k ap poze jounen jodi a la, yo di ke pou ki rezon tout bagay sa yo ap pase nan lanmè nan mond la, paske bèt yo ap kite pwofon lanmè pou yo vin sou rivaj. Èske se kèk bagay yo wè nan pwofon lanmè a? Èske gen yon bagay k ap bouyi anndan lanmè a ki fè bèt yo pa ka ret nan pwofon lanmè ke y ap chache rivaj pou yo vin ateri? Ebyen se gwo enkyetid e kesyon sa k ap poze nan mond lan pa rapò avèk sa k ap pase jounen jodi a la. Ni an Ayiti, nou sot jwenn tou dènyeman la yon gwo balèn. Ebyen jounen jodi a la, se nan peyi Ostrali ke 157 dofen sa fè aterisaj yo. Ebyen bagay sa a bay gwo enkyetid avèk syantis yo, yo di ke kisa k genyen nan pwofon lanmè a. Ebyen mezanmi se gwo aktyalite sa k ap fèt nan mond lan, n ap rete konekte ansanm avèk nou pou nou ba w tout dènye enfo k ap pase nan mond lan.